Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Kote lè m ap gade m wè yon pakèt granmoun an Ayiti. Granmoun sa yo menm mache yo pa ka mache. Granmoun sa yo blije yo ap kouri kite kay yo pou akòz de bandi an Ayiti. Jounen jodi a la pèp la leve kont yon vye granmoun ki rele Ariel Henry. Sa k fè nou pa leve kont bandi sa yo nan Ayiti pou nou ka rive pran bandi sa yo, masakre bandi sa yo? Jounen jodi a la n ap gade nou pè bandi sa yo akòz yo gen manch long nan men yo. M ap gade jan lapolis ap masakre yon pakèt granmoun an Ayiti nou jounen jodi a nou tout pèp la la ap gade ak grenn je nou. Nou pa ka fè bandi sa yo anyen. Kounye a la se Ariel Henry nou bezwen masakre sou pouvwa a. E nou pa ka rive pran Ariel Henry paske nou deja konnen Ariel Henry gen tout lapolis sa yo kanpe ansanm avè l. E lapolis sa yo ap touche voum lajan. Kounye a nou menm nasyon ayisyen ap goumen a tèt nou. Leve kont yon prezidan. Kounye a nou gen espwa Guy Philippe ki kanpe ansanm avè nou. E Guy Philippe li menm. Li pa ka rive fè Ariel Henry anyen sou pouvwa kote Ariel Henry pi byen ke Guy Philippe. Guy Philippe li menm li di li pa bezwen prezidan nan peyi a e pèp la di pou Guy Philippe rive fè prezidan. E si nèg la di w li pa bezwen fè prezidan nan peyi a, nou pa ka ap mande pou yon nèg konsa fè prezidan paske l konnen kisa l te fè, ki masak li te fè nan epòk 2004. Kounye a la nou bezwen yon nèg konsa vin fè prezidan nan peyi a. Men lòt peyi sa yo gen prezidan y ap kouri pou yon prezidan ki te la. Kounye a la n ap mande pou Guy Philippe vin fè prezidan. Tout tan Guy Philippe pa fè prezidan an Ayiti peyi a p ap chanje. Ki bò nou pral wè peyi sa pral chanje avè tout gang sa yo ki nan peyi a? Sa k fè nou pa koumanse fè masak sou gang sa yo? Lè sa nou t ap wè peyi a ap koumanse chanje.